Se mwen k ap wouze ti flè a la maten an la. Ti flè a mwen plante la, si mwen pa plante. Mwen wouze ti flè a le maten, bèt a vin manje l la. Se mwen pou bare. Vwazin nan gran kabrit la tout jounen ap veye lè baryè a louvri pou li antre anndan la mezon. E mwen se mwen se. Li a antre la m fout l yon sèl kout bwa m tchwe l fwat. Atò, sanzavèz la ale se mwen kounya ki nan blije ap foubi chodyè pou fè manje. Se mwen k ap oblije nan foubi chodyè pou fè manje pou manje. Yo, yo, fò n ta mete yon ti, tankou, ti bagay avan melodi rap la monte, ban m wè. Se pa konsa lanmou ye, depi w gen kò ou ka renmen. Lanmou lontan yo ale, kounya mwen se lajan k ap pale. Yo pran lanmou pou jwèt aza, si ou pa gen kò ou pa ka renmen. Lanmou baze sou enterè, vin fè se lajan k ap mennen. Bon, bon, sorry. Ya, sa bon. Eseye, eseye, eseye. Bon, mesye, moute pati rap la, m wè kòman bagay ap. Ok, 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 ok. Solo. Ya. Yo, gen sa k renmen pou lajan, plezi sèks sèlman. Sensèman, gen sa se pou yon senp moman. Koz son foli santiman, lanmou kounya vin yon lòt jan, vin baze sou enterè lasosyete, fò n fè yon jan. Ban m rezime tout sa m wè. Si w renmen moun ki renmen w, pa renmen pou enterè, pa kite lajan mennen w demen pou w pa di si w te kwè, se renmen avèk tout kè w pou w pa vin di w fè erè. Kafe gen foubi chondyè yo. Se mwen. Ah! Ooh, Jezi! Mwen santi m. Mwen lavi an. Pa pito m pran yon bòn mete nan kay an mwen. Hein? Kounye a pran yon bòn mete nan kay an, kon w fin mete li sou moun. Ou fin fè l klere. Li kanpe kounye a li ba w yon tèt, li ba w dan. E mwen se wout. La ban mwen dan frè mwen, m fè karate, m fè tching tchang tchang, m rale m pouse boulèt. Yo, l ap frape, l ap frape. Epi nou gentan tcheke misye, nou fè enstrimantal la, la tout bagay nòmal. Ya, ya. La wè li mande fò nou ta rele Lil Dance tou, epi fò nou ta mete yon pati bridge sou li. L ap fè, l ap fè. Bon, m di w, bon, n ap rele misye, epi nou pale ak misye, nou planifye tout bagay, ou pa konprann? Fò nou ta planifye pou nou fè enstrimantal la avan. Enstrimantal la, wè li sou yon ti rit zouk epi konpa. Hey, Jezi! Se mwen k ap fè yo. Se mwen k ap fè travay sa yo. Hey, nan lakizin nan pran ale la. Hey, men fè ti moso manje al la. Ata mwen m ap rejwi ke sa, se mwen m pa t la, pran bay. Yo, antouka men. N ap lage menn, paske m santi ke vibe la nan san nou. Vibe la nan, vibe la nan. Ya, n ap jwe foutbòl. Fò nou ta anrejistre, wi. M pa bliye sa. N ap anrejistre? Non, m pa bliye, m ap sonje. Ok. Mwen li pou konnen. Vibe la e nan men nou li ye. N ap lage. Yo, ebyen yo, tcheke m, tcheke m la pita, ou konn. Ya men. N ap travay. Ok, brother. Pa gen cho, nou fò monte. Bon, kounye a m fin ekri ti lèt la pou li. M ap tann li vin wè m pou m ka ba l li l. Tout dat li pa rele m, m pa konn sa k pase. M kwè l ka vin wè m jodi a wi, pou m ka ba l ti lèt la. Pou gen nèg sa, se pa yon bagay ki fasil. Men m renmen nèg sa tout bon. Humm! Ok, m konn sa m pral fè. M wè Loun kòmsi gon yon alèji m avè ti bagay a chalè a. M ap m ale tcheke Loun pita paske m renmen nèg la, m pa ka kite nèg la ale. E premye fwa m wè m on nèg konsa. Mesye nèg sa ban m pwoblèm anpil. Adje. M ap panse a chalè nwit kou lejou. Men m di m renmen l, li pa janm vle di m anyen or ke l gen mennaj. Humm, m ap reziye m. E fò m gen nèg sa kanmenm. Se sakrifis li vle pou m fè, fòk m fè. Fò m gen nèg sa kanmenm. Si se bandi se pou m bandi, m ap tout sa yo pou li paske m renmen nèg la. M pa ka kite nèg la ale menm. M pa ka kite l ale. Bèy sa ban m pwoblèm anpil. Chak fwa m wè chalè, tankou se yon kout kouto li ban m nan kè. Jan m bèl timoun, anwo m bon, anba m bon, epi pou chalè pa fè yon ansanm avè m, tonnè kraze m m ap remake nèg sa kanmenm. W ap fè lèt pou mennaj ou, chalè. Non, se pa lèt non. On ti bagay m t ap ekri la. E kote w te ye depi maten m pa t wè w la? M te la. E m pa t wè w. M te dèyè. Bon, lè w pa fè travay nan kay la, w ap mache, ou pa lave vesèl. Kounye a, lè m pa konn vini la pou w fè di m pale anpil nan tèt mwen. Sèl mwen ki la. Si se sèl ou ki la, e pa timoun ou ye? Kite papa m vini pou m pote plent. W ap pote papa m plent Wi. Epi m ap di w gen nèg. W ap di m gen nèg, ki nèg li ye la? Lè m mande w ki nèg, sa w ap di? M ap di chalè. Ki chalè? Gen moun yo rele chalè. E nèg ou an? Kiyès yo rele chalè a? Sa k konn vin lakay la vin dèyè manje? Oh. Epi tou, kote w jwenn flè sa a? Nan chanm ou. Sa w t al chache nan chanm mwen an? Ah. Kanmenm. Bon, prete m sa silvouplè. Bon, kòmanse twòp pou mwen nan kay la wi. Epi m ap fout di w gen nèg sanwont. Oh, mezanmi. Piga te ka al di papa m sa vre non. Si l di sa la m nan cho la. A pito m rele l. Teka! M al kote l. Oh, sista. La menm? Kote w soti la menm bonjou kounya men ou kite m nan kay la menm bonjou ou pa ka di m nan. Kote w jwenn flè sa? Ah, on ti zanmi m ki sot fè m kado. On ti zanmi, ki zanmi l ye la? On fi oubyen gason? Di m nan. On ti zanmi fi. Zanmi fi ki ba w flè? Epi w vin pran pou sòt la? On ti zanmi fi sista ki fè m kado l pandan m pral kay Doudou a la. Epi m jwenn avè l, li tou ban m li. M bezwen rekonèt Widoo, paske tout chak kote w soti se Widoo, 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 ko Widoo a, m bezwen rekonèt Widoo. Ebyen m ap fè w rekonèt li, e pa gason, on ti zanmi m li ye, fè m kado l, m jis pran l pou m fè l plezi. Epi w kite m la, m di w ranmase fatra w nan gazon rete la w soti, soti w nan Widoo. E Widoo, m pa janm wè Widoo vin lakay ou non ou menm. Bon, M ta vle fè l vre wi, m di lè m sot kay Doudou a ma vin netwaye kay la epi menm wè w vin la, m wè se sa w tou ap fè. An ou wè m la epi menm salye w pa salye m se rantre w ap rantre. M pa wè w, m tèlman m fatige. Hehey m pran nan kay sa la. M pa konprann ou, fè m konprann ou menm. Kòman? Wi, m ap di papa m sa. Poukisa? M ap di yo kite ou kite pou fè manje, ou pa fè manje, w ap ekri lèt ba nèg. E ou menm ki pa lave veso a tou? M pa gen rezon? M pa gen obligasyon pou lave veso a. Ebyen oke. Ou pa bezwen lave veso, m ap lave pou ou. Men silteplè pa di papa m sa silvouplè. Depi ou di papa m sa, m ap pran telefòn nan. Telefòn nan m gen la. Ebyen oke. Pa di sa, m konnen, m konnen ou. Lè si w di w pa di sa, w ap di sa. E pa mwen ki di m p ap di sa? Ebyen oke, depi w di sa, m p ap pran telefòn nan. Oke. Men m pral fè manje a. M pral kòmanse fè manje a talè. Bon m di w yon zanmi m ki ban m li. Poukisa w pa vle kwè nan mwen? Ou pran m pou djèdjè w nèt. Yon zanmi ki bon flè. Yon zanmi ki bon sèlman. Anben ok, m ap ba manman m nouvèl la. Tann mwen, tout bagay pou di manman m. Non, m pa kapab kenbe bagay sa yo. Paske se mwa ko ki la, lè m pran, lè w soti, ou gen flè nan men w, w ap di se zanmi fi ki ba w li, w ap di se zanmi fi. Ou pran m pou egare. Kote sa ou pral di manmi m la? Non. Poukisa tout bagay sa yo la? Ou pa ede m fè anyen. Lè m soti m di w kit rete la fè yon bagay pran w jis ou vire w ale w soti w kite. Ou kite kay la. M pa ede w fè anyen lòtrejou ou soti ou kite m la. Ou di w fè manje, lave veso, m fè tout bagay. Lè w vin ou kouche, ou nan telefòn nan. Lè m te vini m pa te wè w anndan non mwen menm. M pa te la, m te anndan cheri, m te anndan. Chak jou w di m fè sesi, fè sela, men yon jou fò w ban m yon ti tan pou m enjoy. Chak jou w ap enjoy. Chak jou. Men antouka, ou mèt rantre wi, m te kite manje pou w anndan wi, manje. Mwen menm m ap fin netwaye bèy yo la. Mèt ale, m ap ba manm nouvèl la pou ou. Tifi a pran pou son biwo, li soti jan li vle. E ki sware nou ye a? Paske Anyen serye pitit. Konnen m pa janm tande w. Jan w bèl la, ou nan mizè manman. Bondye, pitit mizè, mizè. Tèt chaje. E kòman fanmi w? Yo pi la grasè Dye yo la wi. Ou pi bèl kote wi. Oh mèsi. E sa w jere menm? Mwen menm sèl lekòl la k ap fin ansanm avè m. E jan m wè la lekòl la fin avè w. Ah, l ap fin ansanm avè m. Sot pale ak konpè a la, atò m sot se pa m separe je w bon m wè m pi gran pase n yè, pi yè se pi tan an ou bay ki plis ke mwen. Bwè nan ki nay la. Mèd. Atò pran hey! A men gen bagay ankò. M pap mete nan menm menm gildiv zewo pou zewo nan kinay la. Ah oh. Ye! Lè fin papa. Apa w poko manje toujou? Non m poko manje non. Men chita la non. Chita non. Chita pita. E ou pa ka chita non fò al wè fanmi yo. Ebyen se sa, kòm m tande yo di yo pral ban m yon ti konje, si yo te ban m konje a li t ap fè m byen anpil paske fò m ale pou m al wè kòman fanmi m ye laba. Fò ta pa fè sa rapid wi paske ou konnen ou gen anpil tan ou pa ale lòt bò a, manman w ka byen anvi wè w. Ebyen se sa, tout jounen ap di m sa toujou. Men se konprann yo fin konprann mwen paske m di yo lekòl la pa ban m tan menm. M pa ka fè sa. M di se nan vakans yo pral ban m nan, m ap fè yon ti parèt pou m kapab vin wè yo. Ah ok, m ta swete w ale wi. Wi, m ap fè sa. Paske y ap byen kontan wè w, paske sa fè lontan yo pa wè w, y ap byen kontan wè w. Humm! Ale. Ou wè Jezi Kri. Se yon nonm ki jalou. Si w manje, ou pa lapriyè, li pa pran yon moso ladan l, li p ap janm ba w manje ankò. Koube tèt ou pou w kapab priye. Priye, men, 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 tèt ou, fèmen je w. Senyè, men lavi an wi nan men w. Jezi, men bagay yo nan men w. Mesye! Sa fè lontan w ap achte yon bon kote, pou achte yon bon telefòn, yon bon kas, yon bon chajè, yon bon screen telefòn, yon bon batri telefòn. Ou pa t janm konn sekrè a. Sa fè lontan w ap achte yon bon kote pou w kapab fè yon bon pòz foto. Ou pa t janm konn sekrè a. Enben, men sekrè a. Vestec Multi Service ki plase kò l nan tè wouj, nan ri Alvantis, ki twouve ankò Vye Mache, pote solisyon pou nou. Vestec Multi Service se delivrans pèp la. Nou ta pral fè w kado wi, men ou konnen pou pa gen plenyen, fò w vin ak yon ti monnen kanmenm. E vin pran sa w bezwen an. Pou plis enfòmasyon, nimewo a se 42 73 18 87. Ou ka al nan lòt nimewo ankò ki se 37 19 91 99. Men. Mezanmi, bagay m wè, m pa ka pale. Fò w ta la pou w ta wè. Mwen menm Ton Chadlen m ba w nouvèl la, gaye nouvèl la.